fè. Oh cheri, dat m ap tann ou la ou pa janm vini bebe. Kote mari w? Ah jan ou byen la gentan pati l pa la gwo solèy a gwo pwan. Vini, vini, vini bebe, vini. Vini cheri. Wouch. Ou fè dous la? Cheri, m pa t konn poukisa pa m te rankontre w oparavan. Gad jan madan nèg yo dous. Ayayay. Gwo solèy sa pa ka bay anyen non cheri. Se ou byen ou ye cheri? Mache moute sou vant mwen fè 3 minit sèlman. Sèl sa l pwòp. Yo sipoze mete yon ti van la pou mwen cheri. Cheri. M pa ka mete tout. Sa w ap chache la? Kilòt mwen bebe. Kòman w ap chache kilòt ou a? Wi. Bon, kòman w ap chache kilòt ou? Wi, oh. Ey, ey, ey! Bon, m di w yon bagay. Nou pa swete blòdè nou menm. Kòman sa cheri? Epi sa vle di la, mwen menm la, m ka di m pase lou Messi, m pran pwa, m pran 3 magi. Sa vle di ou pran m pou kana? Oh. Ou pran m pou petad? Ou konn gad Cristiano Ronaldo? Non, m pa janm gade bagay sa yo. Ou pa konn Mbappé? Non. Ou pa konn gad Leo Messi? Non. Epi ou pa konnen, ou pa konn gad Vinicius? Non. Epi, cheri, ban m vwè lè nèg sa yo moute teren yo fè 3 gòl nan yon match, balon tou pou yo. Sa vle di kisa? Pran l non, pran l non. Konbyen pou li pran l? Oh, e mwen li m ap pran l. Epi pran l non, pran l. Ou mwen sa? Oh. Ah, m fout ou 3 kle kounya pou m ta ba w kilòt la ankò. E de chantè pale. Alòs ki gen isi, mesye?